Senyè Papa nou ki anwo nan syèl la. We thank you so much for all our youth, for all of those who are in school, elementary, middle school, high school, and colleges, technical school, universities. All our young people, God, who's doing good because they listen to your voice. Because it's you who's guiding their steps every step of the way. And we thank you for that, God. Because if it wasn't for you, how our life would have been. And we thank you, God, because you surround the youth with positive role models. And we thank you so much for that, God. Chak rankont ke jèn nou yo yo fè nan lekòl, Senyè, nou di w mèsi paske w pozisyone dèzòm, sèvitè de Dye, sèvant de Dye ki pou antoure yo. Paske si antouraj yo pa bon, l ap difisil pou yo evolye, Senyè. E se poutèt rezon sa ke mwen di w mèsi for the people that you put in the entourage, Lord. And we thank you so much, God, for everything that you're doing in this season. Thank you, Lord. Hallelujah. Because you bind those who trying to lead them to destructions. E nou priye pou jèn yo, Senyè, who are enduring peer pressure. Gen anpil nan jèn ki nan asanble a who's going through peer pressure because they have their friends who's pushing them to do certain things. And because they don't want to do it, they being bullied. But this morning, God, we pray for the youngs, for the youth, for the young adults, wherever that they are facing peer pressure. You give them, God, that tool. You give them that faith. You give them that boldness that they need to stand for the truth. It's not about popularity, but it's about doing right for what's right. It's all about doing right for God. And that's what we are praying for this morning. Hallelujah. We thank you so much, God, for the youth. E lè n ap gade jenès lan, Senyè, k ap grandi nan legliz konsèvatris, nou wè yon jenerasyon Jozye k ap grandi. Nou wè yon jenerasyon k ap grandi pou wayòm ou an. Nou wè yon jenerasyon, hallelujah, who's gonna replace the older generation. And we know that, Father, you are positioning them for that. Paske la nan legliz konsèvatris, Senyè, we see doctors are being born. Hallelujah. We see nurses that are being born. We see politicians, God. We see mayors in this church, God. We see senators in this church. We see governors in this church. Hallelujah. We see president in this church, God. Because, hallelujah, you call us for a generation just as this, Father. You call us to light, to bright for you, to bright for the kingdom, God. Nou wè yon jenerasyon k ap grandi, ki pral chanje kominote nou an. Nou wè yon jenerasyon k ap grandi, ki pral pran take over, ki pral chanje bagay yo, Senyè. Sa manman pa t ka fè, sa papa pa t ka fè. What the older generation couldn't do in 1980s, in 1990s, in the 2000s. But this generation, they're gonna break generational curse. We decree and declare that in the mighty name of Jesus Christ. Sa ansyen jenerasyon yo pa t ka fè, jenerasyon sa, nou deklare jenerasyon pa nou an. Paske w di kote ke nou pile l, w ap ban nou l kòm eritaj. Nou pran posesyon tè sa, nou pran posesyon zòn sa, nou pran posesyon katye sa. In the mighty name of Jesus Christ.